Mwen salye tout moun kap gad videyo sa nan non Bondye. Ban m pwofite di Bondye mèsi. Mèsi jouk mwen menm tou m ap pale pawòl li, jouk mwen menm tou mwen ka ouvè bouch mwen, mwen di yon mo de pawòl Bondye. Bondye se yon mèvèye konsa li ye. Bondye se yon moun konsa li ye. So mwen te fè yon lòt videyo deja. Bondye vle fè m santi ke videyo m te fè a, li te bon, gen yon moun ki te beni ladan l. Bondye vin pale avè m yè swa nan yon vizyon. Li vle m fè yon lòt videyo ankò pou yon moun. Men m konnen avèk èd nou, n ap share videyo sa, l ap rive kote l sipoze rive a. L ap rive nan men moun li sipoze rive a. Nan vizyon an mwen wè se yon jenn gason ki gen yon fi ki fèk fè timoun pou li. Men jenn gason sa se te yon kretyen li ye. Li tonbe nan peche, li tounen nan lemond. Kounye a li vin gen yon anger nan lakay li, kote l ap bat fi sa ki fèk fè timoun pou li an, l ap maltrete l. Bon, nan vizyon an, Bondye voye m kot jenn gason sa pou m di l ke Bondye ap tann li pou l retounen vin jwenn Bondye. Pou l retounen, Bondye ap tann li. Bondye fè m santi ke videyo, fòk mwen fè videyo sa. Si m pa ta fè videyo sa pou jodi a, m t ap pase yon move jounen. Paske kòmsi m gen yon egzijans pou fòk mwen fè videyo sa. Ban m di w, e pa jenn gason sa senpleman, ou menm ki te kite chemen Bondye, nenpòt moun ki te kite chemen Bondye k ap gad videyo sa, Bondye gen konpasyon pou ou. Tounen vin jwenn Bondye. Tèlman Bondye te vle m fè videyo sa, lè mwen deside mwen di mwen pral fè videyo sa, mwen al tonbe sou vès sa ki se Jeremi 15 vèsè 19. Ban m li pou nou paske m gen yon Bib ansanm avè m. M toujou mache avèk zam mwen. M ap li l pou nou. Jeremi 15, vèsè 19, Men sa Senyè a reponn mwen, Si ou tounen vin jwenn mwen, m ap resevwa ou. W ap kanpe devan m ankò, si ou sèvi mwen. Si ou sispann pale anlè pou se bon pawòl k ap soti nan bouch ou ase, m a fè ou pale pou mwen ankò. Ou tande? Ou menm, ou menm ki te kite Bondye, Bondye ap tann ou pou vin tounen nan pye l ankò. Jis tounen, konfese peche w, di Bondye mwen vle sèvi w, mwen vle tounen nan pye w. Konfese. Mwen menm tou mwen te nan fènwa, mwen te mare avèk chenn peche. Mwen pa t ap viv nan volonte Bondye, men Bondye avèk amou l, avèk amou li gen nan kè l pou nou an, li restore m. Bondye ka restore w. Bagay ou bezwen konnen, kote lanmou Bondye ye, kote espri Bondye ye, kote Espri Sen ye, gen libète. Satan pa ka fè w anyen. Ou dwe libere. Ou pa dwe gen move pawòl k ap vin nan tèt ou. Ou pa dwe suicide. Ou pa dwe pou ap gen anvi touye tèt ou. Ou pa gen dwa ap gen move lide nan tèt ou. Sa yo pa natirèl. Ou pa gen dwa ap leve men w bay kou. Sa yo pa natirèl. Bondye ap tann ou zanmi m. Vini jwenn li. Tounen vin jwenn Bondye. Nan Bondye gen libète, gen liberasyon. Bondye vle pou m te, Bondye vle itilize m pou m di w sa. Pa fè tèt di. Tounen vin jwenn papa w. Tounen vin jwenn Bondye. Bondye ap restore w. Li di m sa nan vizyon an. L ap restore w, l ap refè w ankò. E pwomès sa li fè w, pou vèsè sa li fè m tonbe sou li, ki di ke w ap pale pawòl li ankò. Tounen vin jwenn papa w, pa fè tèt di. Konfese peche w yo. Bondye ki gen bon kè, Bondye ki gen tout pouvwa ka restore w. L ap ba w lavi ankò. Poutèt sa, paske mwen vle ou menm ki te tande mesaj sa, se te avè w mwen t ap pale, mwen fè yon Gmail account ki se wearefightersforchrist@gmail.com, ki se WEAREFIGHTERS 4, which is number 4, at Christ, not at Christ, Christ@gmail.com. M pa konn si w ap ka li l. We are Fathers for Christ. M bezwen pou voye yon email ban mwen. Mwen vle pou fè m konnen ke ou te jwenn mesaj sa. Ke Bondye beni w.